Boul malè, boul danje, boul ki pa ka pa sòti jodi a la, boul li p ap mande w èske m mèt sòti, boul m poko janm prezante l pou l pa sòti, se boul ki rele 86 imaj 98, klè, e m kwè tout fanatik Malcos Numero deja konn sa deja. Se sèl boul m poko janm moute avè l. M poko janm prezante l pou l dòmi deyò e pou l pa moute l prefere fè dezyèm, li prefere twazyèm tou. Se sèl boul m poko janm moute avè l pou l pa vini fanatik yo. Bonjou, bonswa, sa pral depan lè ou pral gade videyo a. Pa bliye, depi w wè vizaj la ou gentan konn se Malcos Numero ki rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo ki pral pèmèt ou al fè koze, al fè lòbèy, al fè bagay. E sonje nou pa voye moute nou menm. Lè nou vini, sa nou di w la, ou ka mete, ou ka aplike l paske l ap itil ou. E jodi a la fanatik yo, pa bliye jodi a la ki se mèkredi, e mèkredi 12 jiyè 2026. E se jou tou pral fè kè tout moun kontan. Se jou tout moun pral gen souri sou lèv yo. Se jou anpil pwoblèm pral rezoud. E gen boul maten an la. Gen boul maten an la fanatik yo. Oh. Antoulèka pa bliye, lè w fèk tonbe sou paj la, premye sa w gen pou fè se abòne avèk paj la, aktive ti klòch notifikasyon an, jan w wè l ap aktive la sou ekran an. Aktive ti klòch notifikasyon an, kite yon kòmantè epi toujou mete yon grenn like. Pa bliye lè w mete like lan, oubyen tou ou kite yon kòmantè, se de bagay ki fè YouTube kalifye w pou yon moun ki toujou aktif sou paj la, e se sa k pral fè tou chak videyo m lage, chak lè m live, otomatikman YouTube ap voye notifikasyon ba ou, di ou Malcos Numero fèk live, oubyen Malcos Numero fèk lage yon videyo. Pa fè l, pa fè l pou anvi fè l. Fè l pou sipòte paj la, lè w fè l ou sipòte paj la, lè w kite yon grenn like, ou di ou renmen travay n ap fè a. Ou fè YouTube kalifye travay nou an pou yon travay ki espesyal, yon travay ki gen anpil valè. M ap mande w, pa kite grenn like la pou mwen, men fè l, fè l pou travay la. Fè l paske w renmen travay la, fè l paske w vle ede m, ou vle wè travay mwen an avanse, fè l pou nou ka toujou gen kontwòl mwen, fè l pou retire de moun ki nan de pwoblèm pou yo gen pòtinite pou yo fè de koze, pou yo fè lòbèy, pou yo fè koze. M kwè nou konn sa l ye deja fanatik yo, nou pa vin pale anpil. Pa bliye, pa bliye nou se Malcos Numelo. Mwen retounen repete w li ankò. E si w bezwen jwe prive avè m, ou ka toujou kontakte m nan +1 849 847 29 65, +1 849 847 29 65. E nan lè m ap fè videyo a la, m fè videyo a vrèman ta jodi a la. E nan lè m ap fè videyo a la, l fè 10 è edmi, Texas gentan tire. E nou pral wè kisa nou ka wè, nou pral wè kòman nou ka fouwe pye nou nan pat la. Hein? Nou pral wè kòman nou ka fè lòbèy, nou ka fè koze, nou ka fè de bagay. Ok. Bref. Pa bliye nou ouvè videyo a avèk 86 e 98. Nou gen dezyèm grenn boul, nou gen dezyèm grenn boul maten an. E m ap mande tout moun, moun TPS yo silvouplè, kenbe grenn boul sa a di. Si nou fè l maten an l pa sòti, kenbe l pou aswè. Dezyèm grenn boul la ki se 16. Dezyèm grenn boul ki se 16, kenbe boul sa fò pou mwen. Mete, bay anpil afeksyon pou mwen. Se yon grenn boul ki ta sipoze vini. Bay anpil karès pou mwen. Nou gen twazyèm grenn boul ki se 93. Nou gen twazyèm grenn boul ki se 93 ki p ap mande w èske m mèt sòti oubyen èske m ka vini, èske m ka pa vini. Sa l ap vini an otorite, an gwo ponyèt, l ap vini paske l vle. Nou gen twazyèm grenn boul n ap ba ou ki pa lòt ke 79, 79, 79, 79. Ou ka fè lòbèy, ou ka fè koze, ou ka fè de bagay. E pa bliye sa. Nou pral fè gwo koze. Epi pou nou fini, pou nou fini n ap ba w, n ap ba ou 35. N ap ba ou 35 pou nou fini. E pa bliye 35, pa jwe 35 pou pa jwe 08 80. Pa jwe 35 pou pa jwe 08 80. E m ap di tout moun ki pral gade videyo sa, sitou, bon m ap di moun Etazini yo. Moun Etazini yo, moun k ap viv e moun ki pa Ayiti, ki pa Sendomeng, nou ka kontakte m nan plis 1 849 847 29 65. Se sa ide m pèmèt mwen maten an. Men moun ki ka jwe, moun ki konnen w ka jwe. Paske pa bliye m pa ba w pou jwe pou ou sèl, fò w jwe pou mwen tou. W ap di m pa t ap janm bay jwe pou mwen. Fò w ka jwe pou mwen tou. Kontakte m. Kontakte m, m ap ba w on kote egzat pou mete yo 100 pou 100 epi m ap ba w on kote pou soutni. Ok? Antoulèka, nou konn sa l ye deja. Pa bliye fè 310, 379. Pa bliye fè 379. 379. Ok. 379 se boul ki sipoze ba w kòb, ki sipoze fè koze, fè lòbèy, boul ki sipoze met kòb nan pòch ou. 379. E pou fè tout boul yo, w ap fè tèt loto a. W ap pran pou fè 3 chif la an 4 epi an 3. An 4 epi an 3 pou fè 3 chif. Ou ka toujou fè maryaj 35 05, 35 79 epi 35 93. Se nan fason sa yo a ou ka fè maryaj. Talè pou pa di si w te konnen. Ok. Paske, e m ap di w sa klè, pran videyo sa an chaj, bay videyo anpil love, bay videyo anpil valè, se videyo gen anpil bagay ladan l ki pral fè anpil koze, ki pral fè anpil lòbèy. M ap mande tout moun, pataje videyo a, fè videyo a rive lwen. M vle nou fè paj la rive lwen fanatik yo. M vle nou fè paj la rive lwen. E lè w gade, lè w gade sou paj la, w ap wè paj la pa avanse ditou. Paj la pa avanse ditou. Ebyen m ap mande tout moun ki pral gade videyo sa, pataje videyo sa pou mwen. Mete l sou stati WhatsApp ou. Pataje l tout kote, tout kote. Si w renmen Marcos Numero vrèman. Ou konn sa l ye deja. Babay tout moun, a la pwochèn.